Sa vle di ou pa wont? Ou pa wont? Kisa w te pwomèt mwen? Gade, poukisa m wont la? Lè fini ou pa konsa, ou pa ka jwenn m ap pale avèk yon moun, ou pa menm salye moun. Bon, èske ou konn kiyès li ye? Pou m salye l? M ap sou nan lontan la wi. Ou pa bezwen pè bèbè. Pwomèt ou, sa fè 2 fwa ou repete sa, ou p ap repete sa ankò. M ap chaje lòt la. N ap selebre diven an ansanm. Gade makout! Kòman w ye? M anfòm wi, m anfòm wi, aprè 10 an pa met jakèt sou ou. Un garçon et son fille. Yeah, Charens, ou te di m konsa, man, se manman w avèk frè w, man, e poutan, man, e madanm ou t vin chèche w, man. Bon, ou konn bagay yo se pa. Men felisitasyon, man, paske ou konnen bagay yo, gon pwovèb ki di ou konnen gen chen pa gen kou, papa. Ou pral byen pase la, papa, paske ou pèdi nèt wi la. Manman. Antouka, mèsi anpil, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Kòman ou rele? Mwen m rele Milan. Oh, Milan, ok. Se pou sa ke jan ke lè m ap tande emisyon sa, waw, m tèlman kontan. Mwen ki fè aksidan la, cheri w anfòm? M anfòm, m anfòm. Misye, fè nimewo misye pase, misye rann mwen plis sèvis. Yon amerikèn wi ki mennen m la, m pale avè l wi. Telefòn li chache ban mwen an. Amerikèn nan ale? Fè nimewo misye m ka pale avè l. Telefòn amerikèn nan, ban m nimewo m kapab. Telefòn nan se 757 773 61 06. Ok. Se pou benediksyon espirityèl, nou toujou la chak maten 7 è pou 9 è, ou ka toujou branche emisyon sa a, pataje l tou envite zanmi w, paske depi w vin la ou pa ka pa jwenn yon benediksyon. Ok, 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 mèsi anpil. Ok, le plaisir c'est à nous menm. Mèsi, mèsi. Pa gen pwoblèm, Jamens, pridan papa, be careful. Epi, ou pral byen pase papa. Yeah, pa gen pwoblèm. Ok, bòn jounen. Yeah. Bye bye. Studio nou, e ki te jwenn chans ki te vin chache Jamens anndan studio a. Ebyen nou di Milan bon vwayaj e nou swete ke tout bagay va byen. Jamens bon vwayaj mon frè! Medam, matmwazèl e mesye pa bliye emisyon sa li toujou pase chak maten 7 è pou 9 è. Ou menm ki ta vle pote yon kòmantè oubyen ki ta vle toujou konekte avèk nou, Facebook lan se emisyon benediksyon espirityèl e nou gen Facebook nou ki se Maestro Likenson epi YouTube Likenson Maestro de la ville Louis epi atis Jamens nan YouTube la al jwenn li bay share la bay love la anpil respè pou nou tchaw tchaw. Yeah, se pa paske gen bagay map kache w, men sof ke nan jan bagay yo ye a, gen bagay ke m potko di w. Alò se pa fòt mwen, ou va eskize m si gen bagay ke m potko di w. But m pral pale avè w. M panse ke jodi a la, nou pral pale epi n ap gen ase de tan tou pou m di w tout sa ke mwen bezwen di w. Ou wè frè sa, yon jou li gen bezwen w wi, paske l maltrete w twòp. L ap gen bezwen w yon jou kanmenm, e lè l pou gen bezwen w la ap twò ta pou li, paske m pa renmen jan l trete w la ditou, ditou, ditou. Misye pa vle, misye pa konn sa k ap pase. Genlè misye pa panse gen yon Bondye nan syèl la ki konn fè tout bagay? Epi, e pa avèk mwen li ye, sa k pase sa, li travay Bondye. M pa konnen, m pa konnen ankò menm lè m ap tande emisyon sa. E si moun sa pral kote? Kote w te ye menm? Kote w te ye? Lè yo konnen m gen radyo nan machin mwen. Men, kòman w te fè tande radyo sa menm? Chè, m gen machin, m gen radyo nan machin nan. Pandan m estat machin nan konsa, epi m toujou renmen branche son misye an. E menm kote ap tande ap bay, waw, pa gon bagay fè m mal konsa. M te fè aksidan cheri. Si, m ta pèdi. Waw, cheri, m tèlman. Men m pral mennen w manje, bebe. Ebyen, mèsi. Oh Bondye. Bon, m kontan sa anpil. E bon, lefèt ou se pa misye ki vin chèche m. M pa menm konnen se pa. Li gen dwa t ap tande radyo a, li pa vin chèche m. Paske misye fè sa pa mechanste. But m byen kontan se ou menm ki vin chèche m tou. Ou konn tout sa, tout se viktwa travay Bondye. Si m te tande vwa w bebe, m te mennen w soti jodi a, kote w ta prale? Se misye ki voye m soti san bezwen. Bon, misye sa a m pa konn ankò. Mèsi kanmenm. Fòk mwen di w depi m antre a, Misye pa pran kam menm. Misye ap sèvi yon fason avèk mwen, mwen vrèman pa konprann. Non sèlman misye pa t al chache m èpòt la, se yon kouzin mwen avèk manman m ki t al chache m. E depi m antre nan kay la, depi m la, misye toujou gen yon bagay l ap di ke m pa ka konprann li, sitou lè fanm li yo ap vini la. Gen yon lè, misye gen yon fanm nan salon an chita ap pale ansanm avèk li. Kounye a la, m pral pran manje pou m manje aprè mwen fin ale. Èske w konnen misye fè m tounen? Oh! Misye fè m tounen, fè m Fò tounen wi. Ya, li fè m retounen, li di m se lè fanm li ale, se lè a pou m pran manje pou manje. So, bagay sa yo, m potko di wi, men tout bagay sa yo, misye ap make m lontan, w konprann, kounye a la ankò, misye genlè gen kèk fanm ki pral lòt bò a la, pandan mwen m pa la, li konnen li wè l soti. Kounye a mwen menm, sa k fè m pèdi a tou, m fin travèse yon limyè wouj, aprè sa m wè yon lòt limyè wouj ankò pou machin vin pase, kounye a la m wè yon bèl bilding m ap gade. Bèl kisa? Bèl kay, gwo kay yo. Non, bèl fi. Bèl fi. Fòk mwen di w nan moman la, m pa konn pou lontan. Se ou ki pi bèl pou mwen nan lemonn. M pa gen lòt fanm ankò. Fò m avèg pou tout lòt femèl. Sèl pou ou m wè. E ou mèt te wè yon fi kanpe anfas mwen la, konnen m pa wè l. M pwomèt ou sa. Cheri, sa choke m anpil, anpil, anpil. Pou jan l te fè w la, pou m aji ansanm avè w. Mwen kwè sa ap chanje yon jou kanmenm. Men l pa chanje jodi a, men l ap chanje jou. Sa bon. Men sak pase, èske se lwa peyi a ki konsa, paske misye te la anvan, paske gon seri de bagay la dim, el toujou ap banm presyon ankò, di konsa ke li ka rele polis, li ka fè polis pranm. Bon m di w ti bagay cheri, depi w just kòm fèt sot Ayiti, sa vle di yo menm ki te la la lontan, yo toujou ap di w polis. Bon ou pa vòlè, ou pa vòlè afè moun, ou pa kondi san lisans, ou pa bagay gen, poukisa w al rele polis pou a? Lè polis la vini m ret kwè se li menm l ap pran kòb. M pa konnen mwen se sa m toujou di w. Okipe l, pa vre. Yo pa ka rele polis pou ou san ke ou pa fè l anyen. Bagay sa ap domine men M pa vrèman konnen si fanm nan sou sa, si l pa sou sa men. Si fanm nan sou baby. Pran l man. Ok. Alo? Alo? Yes. Cheri, sa k pase? Oh, m la wi. Se ki moun sa a? Ya, m tèlman ap panse avè w e depi lè nou te fin kwaze a. Ou sonje ou te ban m nimewo w la pou m te rele w? Oh, ok, ok, m wè kiyès wi. Ou di m ka wè w kounya la, m ta renmen wè w man, pase depi lè nou fin pale avan yè lan, so bagay la ap domine mwen. M ta sipoze gentan ekri w but m potko. Ah, kote m chita la, m vrèman pa santi m kapab leve la, franchman, m pa raje tout sa. Ah, ki kote w ye? M ap ba w, m ap ba w direksyon. Si w pa lwen, m ap fè w konnen w pa lwen. Ya, mwen nan kònè a la, ban m wè, mwen nan I, mwen nan East Main Street lan la, epi m nan Poplar Hill. Ok, fon, enben ok, fon ti avanse, vire a dwat ou, epi anfas ou w ap wè, w ap wè, w ap wè plas la. Oh, enben w tou pre m nan la, enben ok, pa gen pwoblèm cheri. So m ap rive kote w kounye la. Enben ok. Alright, thank you. Alright. Ou pa rale kouto sou li, ou pa goumen avè li, kòman ou pral fè, kòman ou pral fè rele polis pou ou a? M pa konn nan goumen, epi mwen fòk mwen di w Bondye avèk mwen paske m pa fè Ou vle m pale avè li? M konn pale avèk misye, pa Non, èske w vle pou m pale avèk li? But m pa vle misye al fè bri, m pa vle al choke, m pa vle al fè tèt manman m cho. M pa, gen kèk bagay m pa janm di manman m tou, menm jan m pa di w la, m pa janm di manman m. Sof ke se lè w te vin achte telefòn ban mwen an, m konn rele zanmi Ayiti mwen pale avèk yo, avèk ou menm pale, men m pa vrèman pale avèk misye. E m kontan tou wè Bondye avèk mwen paske pandan m pèdi a m pa t gen espwa paske m konnen misye p ap vin chèche m e manman m al travay, depi maten manman m genlè pa konn bagay sa yo e manman m pa tande radyo fasil. Lè m gade m wè se ou menm ki parèt la, wow! Ou konn lè yon tè sèch li t ap tann yon lapli, se kòmsi se yon rivyè ki kase voup ki vide nan kè m nan lè ke m vin wè la. Cheri, jan ke m te pwomèt ou a, whatever the sitiyasyon sa ye, M ap toujou la. M wè sa. Depi m parèt nan moman sa la, se ou menm ki parèt la. E kisa? M panse ke se moun pa m nan sa e mwen se moun pa w la sa tou. Paske apèn mwen start machin nan, depi premye sa m fè se radyo a m ouvè epi m fè sa sa vrèman fè m mal. Ok cheri. Yon madanm. Ou pa bezwen enkyete w. M ap fè tout sa ki. te pran dèyè m, ok? Yon madanm, yon mari, ki jan ke yo di m se menm bagay la. Se mwen ki pa konprann ke m ap chache dèyè m. Ale. Wa ou m ba yo ke mwen lele. Waw. Men e lòt mannyè sa m ap fè avè l? Cheri, mwen di sa se pou ale lakay m ansanm avèk li nan maten pou kapab manje. Paske m santi Victor maltrete w twòp. E pa lwen tou pou m vin chache w, ok? M t ap kontan anpil wi pou te vin chache m. Paske Victor vrèman anmègde w nan sans sa. Bebe, pou ki kè w pa kontan? Kè m pa t kontan depi maten, ou konnen jan bagay yo ye, m te gen retou. Men kounye a la, kè m pa ka pa kontan paske w bò kote m. Ou konn lè w bò kote m, se pi gwo kòb. E lè m reyalize, lè w pa bò kote m, e kòmsi m manke yon kòb. M konnen fi fèt avèk zòbòt gason tou, men mwen se zòbòt pa m nan menm. Se mwen ki avèk zòbòt la. M te pran zòbòt la, m te fè l. Oh Bondye. Ma chérie, m la avè w, ok bebe? Bon. Bon apeti mon chéri. Hello. Bonsoir. Ya, sa k pase? Se la w te chita w poze kò w pa t ka rankontre m nan kònè a? Ah, m fon poze la, m ap kalkile. Ok, m ka fon ti chita? Oh wi, se plas piblik wi. Ok. Ay, sa k pase? Sa k pase? M la. Ok. Monchè, m ta sipoze ekri ou, ou dimwens rele ou depi dènyè fwa a. M pa t fè sa. Ou pa t gen ase de tan? Non, ou konnen, avèk ti aktivite moute desann, epi m t ap reflechi tou, ou konnen. Paske ou konnen m nan pwoblèm nan moman la. Madanm ou pa tounen? Non, madanm mwen pa tounen, epi m poko tcheke l tou non. M poko tcheke l tou non. Paske ou konnen, lè w fin ban m nimewo w la, fè kòmsi m santi w van espwa. Van espwa? Kòman van espwa? Bon, m pa konnen paske w di m ou poukò w e men menm tou m poukò m, ou konprann? Sa k di w, sa k di w mwen ba w nimewo telefòn nan, se pou sa m ba w l. Bon, m pa di sa, men ou konnen. M ka poukò m, m pa bezwen moun ankò la. Sa m sot pran ta e lòtrejou la, m pa twò sou sa, men ou konnen. E gason ye, fò w gazouye, men m pa twò sou sa. M pa twò sou sa. M ap di madanm ou, m ap di madanm ou mèsi anpil tou wi, paske relasyon kraze madanm ou koz tou wi. Ak kwè sa. Wi li koz, ou gen mari ou sipoze rete nan wòl ou, lè w gen mari ou rete nan wòl ou. Oh ok. Bon, sa se vi prive li, paske kounya la men menm m sipoze regle bagay pa m, ou konprann? M sipoze regle bagay pa m, ou pa di m ou pou kò w tou? M pou kò m, m pa bezwen nèg, m ka bezwen zanmi men m pa bezwen nèg. M panse se menm bagay la. M pou kò m, m pa bezwen fanm, m ka bezwen yon zanmi. Ou wè sa m di w? Paske m pa ka ret pou kò m. Nou genlè gen pwen komen wi, sa w panse? M pa kwè sa w di an non. Non, ou pa oblije kwè l. Men menm tou m te gen dwa di m pa kwè w paske se menm bagay la w di w ap fè. Non, sa ka rive m fè menm bagay lan, men m ap swiv, m ap gade pou m wè paske m pa ka konprann sa k pase an ditou. Men menm tou m pa ka konprann, ou konn konbyen tan m gen nan lari la a? Konbyen tan w gen nan lari pa li ki enpòtan pou mwen non. Bon, m konn konbyen tan tou m pase avèk mari mwen. Alò, pandan w ap di mari w la, men menm li pa mete m nan pwoblèm? Men yo toulède antò. Tande, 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 ok. Toulède antò. Èske men menm avè w nou antò? M pa di sa, m pa janm di ke nou antò la. Men mwen menm avè w nou pa antò. Èske w konprann? Si men menm avè w nou pa antò, bon kisa nou mete nan kesyon bagay sa a? Èske w konprann? Nèg la si l te renmen w tout bon, li pa ta pral twonpe w ak yon lòt fanm. Ou dakò? Madanm mwen tou si l te renmen m, li pa ta pral twonpe m avèk mari w la. Alò ou pa twouve ke. Bagay sa m twouve l vrèman dwòl. Men l dwòl anpil. Li dwòl anpil pou men menm avè w pou nou te chita la pou n ap dyaloge. Kot sa w pa konprann? Sa w vle di pa la? M pa konprann. Eksplike m sa w vle di an mwen pou m ka konprann. Kisa w pa konprann ladan l la? Kisa w pa konprann? Sa w vle m konprann? Ou vle vin tire yon revanch tou ou menm?